tout super branche m yo ki un peu partout dans le monde. Mwen salye nou vrèman espesyal e pou sipò nou, kote ke nou toujou ap voye like, share e nou toujou ap subscribe e videyo yo. Yon kokenn chenn salitasyon pou nou dans le nom précieux de notre Sauveur Jésus-Christ. Ke Bondye beni nou. Se sè pa w, pa bliye, zanmi pa w, Marie ki antre lakay ou la nan yon kout emisyon sou chanèl pa w la ki se Bon Jan Konsèy, chanje panse w, chanje lavi w. Jodi a nou vin pale w sou tèm depresif, eta depresif fas a kowonaviris, ou di mwens ankò e covid 19. Ebyen, nou konnen ke kowonaviris la li menm, ou ankò jan yo rele l la sous le nom de covid 19, se yon maladi kontajyez ke li ye. Lè ke maladi sa li menm li atake yon moun, premyèman li kòmanse atake vwa respiratwa yo, epi answit aparèy dijestif la. Ok. E li reprezante anpil sentòm. Gen moun pa egzanp wè se lafyèv, se tou sèk ke li genyen. Ok. Ebyen li ba w kò kraze tou e avèk anpil lòt sentòm ankò. Pa bliye ke nou te di w ke on moun li menm li kapab tonbe nan yon eta depresif, se lè ke li pa t atann ak yon bagay, oubyen li te pè pou yon bagay pa rive l, epi li vin wè se sa menm ke li te pè a, oudimwens li pa t vle rive l la, ki vin rive l. Se sa ki vin fèt. Ebyen, nou ap di w ke se sa menm ki vin rive nan ka sa a. Sou tout planèt la, maladi sa li menm, li pwopaje, li tonbe, ebyen, kote ke nan moman ke n ap pale w la, pou pi piti, ok, genyen 270 336 ka kowonaviris. E gen ladan yo 827 792 moun ki mouri deja. Ok, ki mouri deja. Ebyen, si ou vle konn plis enfòmasyon, n ap ret tann ou nan rès seri a. Ok, pou nou kapab ba w plis enfòmasyon sou eta depresif fas a kowonaviris. Nou te kontan avèk ou e nou kwè ke w kòmanse aprann anpil bagay nan emisyon sa a k ap ede w e k ap ede yon lòt moun. Pa bliye pataje, like e subscribe videyo sa a afen ke lòt moun kapab sòti de yon eta depresif. N ap retwouve w ankò nan yon lòt emisyon. Que Dieu vous bénisse.